Men kounya w konn sa w pral fè pou mwen la? Men pran manchèt ou. Ale, pa gad dèyè. W ap fè 3 jou w ap dòmi. Wè sou twazyèm jou a ou pa rele m. Twazyèm jou a ou pa rele m, ou pa di m bon lòt misyon pou tiye Dani ankò, w ap mouri. Ale san pa gad dèyè. Ay! Kot misye manke mouri la? Gad kot misye pa mouri la mesye? Si misye fè 3 segond la ankò li kadav. Eh! Gade gwo gwo bagay ansanm avè l vre wi. Wè misye ka tiye madanm mwen deje l mal fè madanm mwen fè aksidan, l fè zanmi madanm mwen fè aksidan. Misye gen gwo bagay ansanm avè l. E m pa ta kwè se fòs pa m nan ki ta twò fò ki ta pa li ta pa ka pase pran m, li ta pase pran lòt moun nan. Non, sa e Dale ki tiye l. E mwen menm m ap elimine l. Sou 3 jou misye pa rele m li di m, ba l yon lòt misyon pou l tiye Dezi, pou l tiye Dale, li mouri. Frèt. Ban m ajite bagay la. Shit mesye! Shit man! M pa ka konprann sa k ap pase m nan la non. Sa k ap pase w la Exadier man? Bagay sa, konba sa e pa ti konba li ye non man. M wè kijan konba sa ye. Konba sa e pa ti konba li ye. Kounya la m al prepare men pou m ti vi dale men m di m ki poko gen manke pase. Shit mesye. Dezi m pa met poud la men. E mwen k al pran nan poud la men. Pandan l met poud la ankò pou Dale men. Pou vye pastè k rele Dale la men. E m manke mouri m pa ka bay sa vag non men. M pral rele Dezima wi men. Dezima vrèman Dezima genlè gen yon bon dyab avè l vre wi. Konprann? Pase m Dezima di m ap fè 3 jou ap dòmi. M fè 3 jou ap dòmi m pa konn ni manje ni bwè non men. Ban m chofe pistolè a la bagay men. Pase m pral rele Dezima men, m pa ka konprann sa k ap pase la men. M pral rele Dezima men, pou m di l misyon ap kontinye monchè. Oh! Kyèt menn. Sa pou m fè menn? Nan gè nan gè nèt. M gentan pran kou deja menn. M gentan pran kou deja, m pa ka bay vag non. Ay Dezima gentan tann poud la pou gale, mwen menm k al frape ladan l. Ay frape pa bay vag non. Fò m elimine Dale kanmenm. Te di m konsa pou m pran 3 jou ansanm avè l. Li rele m, e kou sipriz l ap ban mwen, m pa t konnen. E sa k fè m pa t di w sa. Chyen o. M kwè nan dyab mwen yo. M kwè nan dyab mwen yo. Gade mesye, si se pa mwen menm la, Isadye mouri wi. A, dyab mwen yo genlè bon vre. Bon, kounya la, m sot pase lakay la la, m ba yo yon ti manje mwen. Ale m pral manje li. Men kounya la ki plan m la? Sa m pral fè? M pral voye zonbi madanm mwen te tiye a. M ap fè 2 lòt zonbi al avè l. M pa konn si zonbi lòt fi a, zonbi madanm mwen m pral voye dèyè Dali pou kase kou Dali pou mwen. Epi, apre sa, e, bon, sa di, zonbi ap kase kou. Zonbi ap kase kou. Pase, m fè twòp pou m retire vi Dali sa m pa ka retire. Mwen menm jodi a la, vle pa vle wè pa wè fòk m retire. Konnen e bagay Bondye n ap fè. Frè a li menm se yon frè anndan legliz la. Li jis bezwen sèvis mwen. M di sa paske Bondye. Pral rele Dezima la paske Dezima te di pou 3 jou depi m pa rele l m ap mouri. Se vrèman vre, depi m fè 3 jou ap dòmi, m fè 3 jou ap dòmi, m manje m pa manje. Ay kabrit Dezima yo wi menn. Banm dezòd la, banm chache mwen kote mwen Dezima. Fè kòm ta rele misye, banm rele misye. Pase mwen menm, pou chalè sa fèm pase. Hein, afè m pa ta tiye l avèk dyab mwen yo. Se. Pitit li ye sa. M pa konn kote l ye. Pitit li ye sa wi. Bon. Ay bizadye la k ap rele m, bizadye. Wi, alo. Alo, bizadye. Wi, Dizuma. Ebyen w konnen nou la wi. Konnen Izadye, nou la wi Izadye. Monchè, jan w wè m te pale ansanm avè w la Izadye, se konsa. Ah monchè, ou te gentan pale avè m, depi ou te gentan di m tout bagay, tout bagay te gentan oke, tout bagay te gentan oke monchè. Ah wi, konsa, m wè w ekri m, m wè w rele m tou. Mwen depi m te di a, se a, n ap rete avè l. Depi w wè m di B konsa tou, depi w wè m di w non m p ap fè yon bagay, m p ap fè l. Dayè, nan san nan san nèt monchè. Pase apèl ou m ap tann la, pase jodi a la, fòk mwen sere misye la pou m ka retire misye. Ou te gentan pale avè m. Tout kote w konnen misye konn ye nèt. Pase kote la, mwen swa retire lavi misye. 3 jou la, depi m fè 3 jou la, mwen m fè 3 jou a m ap dòmi tou. Sa vle di, m te di m depi m pa rele w bagay sa yo pou m lage, depi m gade m ap konnen menm. M rele w menm fò w konnen nan san nan san dòmi. Dayè m gentan frape deja. Ou fè 3 jou a, depi m te di w 3 jou, se 3 jou l ye Jackie. Depi w wè m di w ap fè 3 jou ap dòmi, se 3 jou ap dòmi san manje, san bwè. Ou p ap fè anyen. Yeah. Paske m voye, m gen voye zonbi al met manje nan vant ou, met manje nan anndan trip ou. Wi depi m wè misye, misye ap mouri monchè. E konsa m ye Jackie, wi se wi non se non. Wi sa vle di ou te pale ansanm avè m? Wi. Depi m te gentan konkli, m te gentan konkli. Kounya la, se degaje w, al retire vi misye. Ou mèt Janjak. Mwen menm la, kounya la, se prepare m ap prepare m la, m pral mete m pye m deyò la. Yeah, e misye m pral tcheke la. M pral prepare yon ti bagay la, pou m voye 3 zonbi dèyè Dale. Men se youn, se youn wi l ap ka wè. M ap voye 3 bèl zonbi dèyè l. M ka fè menm zonbi yo pa wè, m ka fè menm wè l pa wè zonbi yo menm wi. Wi l ka pa wè zonbi yo epi tou li menm l ap frape wi. Epi tou. Wi depi m wè misye, misye ap mouri monchè. Epi banm di w menn, ou gon ti masisi bò lakay la menn. M ap met misye sou kou tou wi. An, s on bèl ide w ban mwen la tou wi Zadye. Ou konprann? M ap met misye sou kou, epi tou, gade. M ap fè misye kòmsi pale antanke Tracy menn. Wi, ti madanm misye, ti fanm misye te renmen w te tiye a menn pou m te ka pran misye pi byen menn. Afè masisi sa la, masisi sa te ka bon vre wi. Ebyen pa gen pwoblèm, depi w di son bagay, depi sa w di se sa wi. Bon, desizyon nan men w. Si w vle pran masisi a, fè masisi a, gade, degaje w, ou mèt fè masisi a, ba w kontwòl misye. Ebyen pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non. Ebyen sa n ap fè Dezima? Fòk nou ta wè wi paske levanjil sa a, m bezwen yon moun, yon moun mwen leve avè l depi piti pou m mete ansanm avè m. Wi, pou nou fè reyinyon, pou nou ka manje kòb ti bèbè pi rapid. Pase w di m ou gen nimewo misye, ou gen nimewo Dale, pran randevou ansanm avèk li, pase m konnen l te renmen Tracy a vre. Depi w di m, s on bèl plan wi, depi w di misye se Tracy, misye ap gentan, pase misye renmen Tracy anpil, tèt li ale pou Tracy a. Ok, sa di, pa gen pwoblèm. A monchè, m pral elimine misye, m pral pran lari a la depi m wè misye ba l tout. Dakò, dakò, mèt jere sa. Ya, ebyen dakò. Dakò Dezima. Wè. Ay! Bon, kounya la, tout bagay gentan kòrèk wi. Mesye, jan m prepare, prepare djaz la la, mwen ma manchèt m pa mache jodi a la pou Dale. Ay! Al pran lari a la. Sa m jwenn, mwen menm jwenn misye, misye mouri. M pral desann anba a la, m pral ranje dyab mwen yo la, pou m ka voye dyab mwen yo ale nan mouda Dale. Ann ale Dezime. Ann ale. Fòk nou manje kòb yo. Nou pa travay nou oh. Lagola. Ou banm jistis mwen ak Dale. Ki tiye madanm mwen. Voye 3 zonbi dèyè w. Mesye yo, nou wè, tout kote ou pase, yon zonbi a parèt dèyè ou.